Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt, we're back. And jodi a nou vin pale de yon lòt sijè, men ki pa gen rapò a sèks, ok? M pa pral fè chanèl la tounen yon chanèl kòmsi ki montre ke m se yon obsede seksyèl, paske m panse Zero Tabou ka ale pi lwen ke sa. Wi, sijè seksyèl yo enpòtan pou n demistifye anpil bagay nan tèt jenès la, pou n bay anpil jèn ki pa gen paran ki pou montre yo bon chemen yo e ki vwe a yo menm, ok, oubyen ki ap viv avèk yon movèz ide, yon movèz kilti de anpil bagay ki gen rapò a sèks e tout lòt bagay pou ede yo avanse, pou ede yo pa komèt erè. Men jodi a, nou pa pral pale de sa. Nou pral pale de yon bagay de anpil moun wè, anpil moun konstate e ke e pa sèlman mwen menm ki fè sijè de sa, men ret branche, n ap vini, bagay la pral pale, verite pral devwale e jan m di nou an, eksperyans li ye, kòm premye moun k ap share eksperyans e m envite nou vin fè de mèm. Donk, ret branche, bagay la pral pale, pral gen koze! Ooh, we back, we back, we back. E jan m di nou an, verite pral pale. E kòm youn nan premye moun jiska prezan ki la, k ap kenbe Zero Tabou, e m envite nou tout, nou vini, nou share eksperyans yo. Men jodi a, m vin pale de yon eksperyans ase patikilye ki rive nan lavi m. E m panse ke anpil atis fè l tou, e ke yo pale l nan lari a, anpil zanmi, anpil patnè ki konnen m depi lè m kòmsi Senlwi, ki grandi avè m, di, e! Bon bagay! Ou gon bagay! E m konnen ke se yon mantalite ki lakay nou, ke anpil nan nou kòmsi swa pa fè rechèch, swa kòmsi nou deside rete nan ti mantalite nou an, menm si nou wè kèk reyalite, paske gen de moun kòmsi k ap viv avèk des idées préconçues, sa vle di sa k nan tèt yo a e sa l ye, pa gen lòt bagay, epi yo pede di konsi ke, yo, Dave, w ap douko, ke ou gon bagay kòmsi ke w ap pase, ke ou gon bagay kòmsi ki fè ke jan w te ye a pa konsa. E se vre, ok, se vre, paske tout moun ki konnen m depi lè m te Senlwi, setyèm, uityèm, nevyèm, pil akne, pil tach, e bab mwen te plen bouton, tout nèg ka temwanye de sa, e lòt moun ki te konnen m, ki te konn kotwaye m, te konn sa. Donk jodi a, m pral mete tout kaka chat yo deyò, donk ret branche, bagay la pral vini, m douko. Èske se vre? M douko. Men sekrè a, m douko. Men nou manman! Kite m jwi lavi. Kite m jwi lavi. Wi, sèl sa w fè se pale mal, bon ki mele mwen sa m pral fè pou sa. Kite m jwi lavi. Kite m jwi lavi. Wi, sèl sa w fè se pale mal, bon ki mele mwen sa m pral fè pou sa. Kite m jwi lavi. Wi, sa sa fè nou bwè ti gwòg nou. Pou n chache level nou fon ti bòs tou. Kite m jwi lavi. Jwi lavi. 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 Kite m jwi lavi. Pou sa k pa la nou jete gwòg nou. Nan non Djadja nou fè ti bòs nou. Mèsi Bondye se kòb nan pòch nou. Se li nou pè, se li ki judge nou. Ala ti pèp pa pè pale. Demen pa pwomès, wi, kwè m nou tout prale. Wi, m ap jwi lavi m, tanpri kite m jwi lavi m. Ipokrit bann lang, vipè lang na se pou detwi lavi m. Sa ka gen lòt chwa, m la deja. Eksperyans, wi, se leson. Byen poze m chita m aprann. Mèsi chyen se kout baton, m ezite sou sèvis m aprann. Lè ti nèg wè w nan nivo, pale w mal, wi, gaspiye tan l nan bla bla, bla bla, bla bla. Well, èske m ap douko? Repons lan, m konnen ke li pral fè anpil moun plezi. E se yon bagay kòmsi ke m ap kenbe depi lontan. E ke kòm se premye moun ki pou pataje eksperyans, e ke fò m mete koze a deyò. E bagay la se non. Non, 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 m p ap douko. Li fasil kòmsi pou kritike. Kòmsi m konnen anpil nan nou tande ke la critique est aisée. Sa k bezwen la. Donk bagay la se m t al kay dèmatològ e epòk kòmsi m te gen akne, m te chaje bouton nan bab mwen. Yo te ban m remèd kòmsi pou m jere may mwen. E ou konnen se yon bagay ke lè w kòmanse l, fò w toujou ap swiv li. Ok? E neglijans, epi gen de bagay yo di m pa manje, pa manje chokola, pa manje ze, pil bagay. Yo, one life to live. M pa pral rete kòmsi ap swiv doktè ap fè bullshit. So, m deside jere may mwen yon lòt jan. E fòk akne a te ale paske, yo, w ap di kòmsi ke skincare, si m ka rele l konsa, ke a se yon bagay fanm, se fanm ki pou jere l, but yo, ou pa ta renmen pèch, ou pa ta renmen kòmsi ke crush ou oubyen yon madanm, oubyen yon fanm kòmsi ki nan vi w ta renmen kòmsi wè figi w fre. Pa bay tèt nou manti. E dam yo kòmsi yo p ap pale, oubyen mesye yo p ap pale, men kòmsi nan do nou, kòmsi gen de bagay ke yo pa, kòmsi yo pa fin renmen. E vizaj la se premye kote yon moun fè enpresyon. Premye bagay ke w wè kòmsi lè w rive sou yon moun se vizaj li. So make sure kòmsi ke ou jere may ou e gen de bagay natirèl ke w ka fè, ou ka achte de bagay tou. But premye bagay kòmsi ke m te vin pran leson ladann nan se dòmi. Make sure kòmsi ke w fè yon 6 èdtan, 8 èdtan kòmsi chak aswè w dòmi. Si depi 9 è edmi, 10 è ou met telefòn nan sou kote pou w ka kòmanse dòmi, l ap fè yon grenn diferans. Kwè m, eseye fè yon semèn konsa, kòmanse dòmi, w ap wè jan l ap ede w. Paske se lè w ap dòmi ke kò a vrèman travay, ke l vrèman, kòmsi li vin pi fò, pi strong, ke m ka di. Lè w mal dòmi, ou sijè ke sistèm iminitè w vin fèb, ok, e vye bakteri, vye kòmsi vye maladi ka antre sou w pi fasil. E ki kote yo pral parèt, yo pral manifeste yo le pli souvan, se sou po w. Donk ou ka wè kòmsi w gen yon vye bagay sou po w la, yon vye gal, oubyen yon lòt bagay, epi ke san w pa konnen, paske ou pa t dòmi byen, oubyen w kite strès, strès sa se youn nan lòt bagay kòmsi ki kraze kòmsi vizaj ou, kòmsi menm po w tou, paske li vin fè kòmsi po a plen rid, ok, e pa yon bagay kòmsi pou ki bèl pou wè. Donk jere may ou, dòmi, epi eseye limite strès la le plis ke posib, ok, e youn nan lòt bagay, bwè dlo. Bwè dlo. M pap ba w manti, dlo a kòmsi ede m anpil. Depi m leve, m make sure m bwè dlo. E si w ka bwè 1 lit dlo pa jou, fè l. Ok, m konnen nou chaje ti po sa yo, nou ka jere may nou. E eseye pa bwè l kòmsi two rapid. Paske dèfwa, ou ka fè yon sou-entoksikasyon. Ok, nou mèt tcheke, bwè dlo two rapid, dèfwa l pa bon pou ou. Ok, donk eseye chak 30 minit kòmsi ou bwè yon ti dlo, epi pandan jounen an, se yon long dire, ou eseye fè l rive 1 lit dlo. Pa kòmsi nan inèdtan ou di w al bwè 1 lit dlo, li p ap bon pou ou. Ok, e lòt bagay la se sèvyèt. Youn nan bagay kòmsi ke m vin aprann e ki enpòtan pou ou se jere sèvyèt ou. Poukisa m pale de sèvyèt? Sèvyèt se youn nan tisi m ka di ke w ap itilize e lòt moun ap itilize kote le pli souvan tout moun nan kay ou kòmsi ou ka deside ou sòti la yon moun pase epi l pran sèvyèt la bakteri l vin poze, salte vin poze e kòmsi ke lè ou menm w ap itilize l li vin rive nan figi w ok. Donk eseye jere may ou, sa m te fè, youn nan premye bagay ke m te fè, m te kòmanse pa mete sèvyèt nan figi m lè m fin rense vizaj mwen ok. M siye tout pati nan kò a, men m kite dlo a kòmsi seche pou kont li ok. So ou ka vin wè ke tout moun ki konnen, wè. M jere may mwen, sa se youn nan premye bagay ke m fè ok. Make sure ke sèvyèt la pa touche paske m pa konn kiyès pandan jounen an k ap itilize sèvyèt mwen e ke m ka vin mete l nan vizaj mwen, pil salte, pil bakteri vin obstriye pò yo, sa vle di pò yo bouche, e ke w vin wè ke, yo, menm bab ou kòmsi pa vin ka pouse, oubyen ou vin gen anpil vye akne, vye pwoblèm nan vizaj ou san w pa konnen. Donk, make sure ke sa w ap fè a, ou fè l byen. Lòt bagay ke m vin aprann, ok, se jere may ou, achte pwodui. E m pral montre nou 2 pwodui sa yo, yo pa takse m pou fè sa, but si n achte yo, gason kou fi, n ap jere may nou, n ap jere frechè nou, epi n ap alèz. So, ann al gade sa yo ye, n ap tounen. Premyè reyalite, premyè reyalite, e si m kenbe l konsa, se paske m p ap fè piblisite pou mak la, e nou konnen kijan YouTube trè fòkè pou jan de bagay sa yo, donk pou pa kreye konfizyon e kreye pwoblèm, pou yo pa shut down kòmsi videyo sa. Donk, men kisa l ye. Se yon Black Head Clearing Mask, ok, se yon mask anti-pwen, ok. E m ap gen chans kòmsi pou n montre nou yon ti bout nan videyo de moun k ap mete mask, ok. Se yon bagay ke w ka aplike, m ka di, chak 3 a 4 semèn, ok, depandamman de kisa w ap chèche, ok. Men kisa l ede minimize. Gen an anglè, gen an fransè. Ban fransè a pou pi fasil. Des impuretés et des saletés, des points noirs et de l'excès de sébum, ok, nou konn wè figi n kòmsi plen grès, ok, et des pores incrustés, des cellules mortes, ok, sa vle di pò ki bouche yo oubyen selil ki mouri, konn gen anpil salte. Selil mort yo konn gen pwoblèm pa rapò a nèg ki bezwen pouse kòmsi bab yo, ok, selil mort la ka la, san w pa konnen, epi ke ou wè kòmsi ou gen yon gwo twou nan bab ou, w ap pede itilize pwodui, e ou wè kòmsi ke l pa janm bay anyen. Donk, sa ka ede pou retire vye selil mort yo ki ap ede pò la li menm, li kòmanse kòmsi ba w ti bab ou alèz. Ok, sa se yon scrub. Yon scrub ki se yon exfoliant, gen pou fi, gen pou gason, e atansyon, moun ki fè alèji yo, bagay sa yo, fò w pale omwen a doktè oubyen yon moun ki konesè pou wè si l ap bon pou ou. Paske depandamman de pwodui ki ladann nan, li ka pa bon pou po w. Donk, atansyon a moun ki fè alèji yo. Atansyon, m pa responsab. So, si w konnen ke ou nòmal, ou pa gen anyen, ou ka itilize l. Kijan m itilize l, se chak fwa ke m pral benyen, ok, pandan m anba douch la, m pran yon ti drop. Konnen w pa gen lajan, ou pa ka kòmsi ale fò. Ou pran yon ti ponyen, kòmsi ou mase l nan men w, epi ou pase l nan vizaj ou, ok, epi pandan 30 segonn. W ap santi efè a, w ap santi kòmsi po ap boule, ok, se travay la l ap fè, l ap ranmase tout kras yo, tout enpirte, e ouvri pò yo pou ede kòmsi figi a pèch. Lwil de jojoba, li bon ni kòmsi po w, kap yo epi cheve w, ok, li absòbe fasilman, san l pa bouche pò yo, ekselan pou masaj. Donk ou menm ki gen pwoblèm sa yo, ou gen pwoblèm akne, w ap jere po w, w ap jere cheve w, ou bezwen kòmsi l pi soup, w ap jere bab ou, ou menm ka fè mask avè l. Donk, itilize yon lwil de jojoba, m pa pral di se sa nesesèman pou n itilize, men chaje bon bagay deyò a ke n ka itilize.